Mwen se yon dam marye, mwen se madam Auguste Gerson, nèg Okay, simante pye kabann, m pa ka di sa paske yo simante pye kabann vre. E yo konn di, bon chen pa jwenn bon zo. Menm jan madanm nan t ap pale la maten an. M se yon moun ki renmen mari m anpil, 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 anpil. Devan mari mwen, wouw, ya, madanm nan, fò w kouche, lè w rive nan salon an, fò w jwenn ti manje w gentan prepare, ti douch ou, ti sèvyèt ou. M pa ba w benyen a sèvyèt koulè, sèvyèt blan pou w wè kot madanm ou ye. Men, m pa jwenn sa bò mari m. Mari m pa gen sa. Men, yo konn di bon chen pa jwenn bon zo. Sa yo di a pa manti. Men, m ankouraje tout moun ki gen madanm, mari, sa dam nan t ap di maten an, m te mache dèyè l. M renmen pale de mari m anpil, men mari m p ap rive la pou l pale de madanm li. Mari m, si w wè m sòti yon kote, pi bèl bagay la, m pito m mache pye atè, mari m bwòdè, paske m renmen mari m jènjan, bwòdè pou mache chik chòk. E rad m ap achte ba w la, fò l atire avèk ou. Tout sa m achte, mwen k pou abiye mari m. M pa bay moun, m pa ba l abiye, paske l ka achte yon bagay, li pa nan plezi m. E mwen k pou abiye mari m. Men jounen jodi an, se pa sa mari m wè. Fwaye m tèt anba. M ap mande nou, ede m priye. Dèske m ap bay non m la, nan legliz lan la. Kenbe m nan lapriyè, kenbe mezon m, paske di, Bib lan di, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. M pa ka dekouraje ankò, e m gen de timoun, m gen 20 an maryaj, men jounen jodi an, se pa bak pou m ta fè, se pa an aryè pou m ta fè. Men, akoz de fwaye m kounye a, menm si m te wè mestik devan m, m ap kite. Men se pa sa k nan ide m. M mande nou ede m priye. Pastè Figaro se yon moun depi lontan, m toujou vizite legliz li. Men gen kote m ale tou, yo konnen se yon madan pastè m ye akoz de talan m. Men Bondye ban m yon kapasite pou m mache sou tout plan ènmi, sou tout plan k ap vin fè fòs avè m. Men dyab la li menm li kanpe yon kote pou l tatinen m, men m konnen avèk o non de Jezi m ap gen viktwa sou tout plan ènmi. On bwa ou pa met dife ladan l, l ap toujou pa chofe. Men lè nou rete nou pa jwenn yon legliz. M pa renmen pral nan yon legliz pandan ke moun nan pa wè w, li pa gade kote w ye, paske kò a bezwen nouriti. Menm jan w bezwen dlo, w bezwen manje pou bwè, men li bezwen lapawòl tou. Gen pafwa, n al vizite legliz, sans legliz yo, gen pafwa moun yo, se isi plis moun yo vini, yo fè legliz, men yo pa enterese de nanm moun nan, yo pa enterese de moun nan, yo plis fokis sou sa y ap chache de ofrann, de kisa. Bon, m pa rive jiske la. Men jounen jodi an, mwen pa vle, paske mwen gen 35 an depi m ap swiv, m gen 30 an depi m nan liy lan, kounye a m pa ka vin Chili pou m dekouraje nan liy lan, se kounye a pou m fè plis avan. Pou moman an, mwen pa rete bò isi an. Majorite, gen majorite moun nan legliz lan la ki rekonèt mwen. Si m tonbe la ka mennen m ale. Paske mwen fèt Gonayiv, men m pa leve Gonayiv, mwen leve Pòtoprens. Mwen se pitit yon mesye yo rele Elidye, men majorite moun nan legliz lan la rekonèt Elidye ki Ti Rivyè Bayonne. E mwen rete Santa Rosa nan 25 lan, dèske mwen pa gen yon kote pou m afilye lòt bò a, mwen vle afilye nan legliz bò isi an, mwen vle mache avèk nou, men mwen tèlman distans lan lwen, si nou pa wè m, se distans lan. Men maten an, mwen deside m pou m mache bò isi an, à la gloire de Dieu. Mwen gen de timoun, de timoun yo, m pa ka fè volonte yo, paske gen yonn k ap konpli ane yo 18 an jodi an, maten an mwen leve l pou l al legliz. Dja, dèske l gen 18 an, li ka fè volonte l. Men mwen leve, mwen vini, paske mwen menm nan liy nan mwen fè yo. Mwen, depi m fè yo, se nan levanjil mwen fè yo, m pa gen yon lòt kote m ap fè yo. Si yo fè desizyon yo, kounye a yo rive nan yon laj yo ka fè desizyon. Men mwen menm, m pa ka fè desizyon ankò, m pa ka tounen dèyè ankò. Ke Bondye beni nou.